Èske chanm yo pa nimewote pou lè m vini, pou m konn nan ki nimewo m antre? Li di non, chanm yo pa nimewote non, pou chanm kote w ye an, li aprè de chanm. Kounye a m di ok, kounye a m di m pral chache moun nan, li di pa gen pwoblèm, m al chache l. Men chache l di m al chache l lan, se paske l konnen li pa t gen telefòn nan men l, telefòn nan se telefòn madanm li. Enben ok, ok. Kounye a lè w antre nan chanm nan avèk mesye a, kisa k pase? Kounye a lè m vini ansanm avè l, kounye a li mande m si m pa bwè. M di, si m ap bwè, m ap bwè yon bidon dlo. Kounye a l di non, swa w pa bwè dlo non, w ap bwè yon towo oubyen yon prestij. M di o, towo oubyen prestij. M di bon, ou konnen m ansent, w ap ofri m towo oswa prestij. Pandan ke ou konnen bagay sa yo ka jete timoun. M di enben si se timoun nan w ap di m jete, ke w di m jete l m fini. Kounye a li chita sou chèz lan, n ap diskite. Kounye a l di ou mèt al achte yon towo prestij. M desann anba vrèman. M bay demwazèl ki sou ba lan 1000 goud, m di vann mwen yon towo prestij. Kounye a lè m moute anlè a, li chita sou chèz lan, mwen m chita sou kabann nan, l ap diskite. Kounye a gen de moun ki nan yon chanm anfas nou. N ap diskite de kisa? De plase m al plase an. Kounye a gen de medam ki nan yon chanm ki anfas nou. Kounye a li wè medam yo ap moute desann, li di konsa, a, m pa sipoze chita devan pòt lan, ban m antre anndan, m ap fèmen pòt lan pou moun pa konn sa n ap diskite. M di ok, pa gen pwoblèm, ban m antre. Li antre anndan, li lòk. Kounye a menm kote a tou li di konsa, èske m te di w pou w te krezi m, menm lè w konnen m te gen madanm? Kounye a m di o, m di ban m di w, lè m te ansanm avè w, m konnen w te gen madanm. Men nou pa t sipoze rive jiske la paske ou gen fwaye w. Mwen menm tou m te toujou di w fò m gen fwaye m, ou pa konprann. Kounye a men patnè mwen ansanm avè l lan, se Stanley lan. Kounye a men Stanley te konnen m ap sòti, ou pa konprann. Kounye a li di nou, jis di nou sa k pase avèk Kounye a li di m konsa, li di konsa ben jodi a la, ou konn poukisa m fè w vini la? M di m pa konnen non, li di jodi a la m pral fè w sispann krezi nèg, pou pa janm fè sa, pou al nan, lè w konnen w nan yon relasyon pou pa al plase ansanm avèk yon lòt. M di o. M di bon, gen fwa. Ok, kounye a sa k pase lè l di sa? Kounye a li ban m yon kou. Kounye a pandan l ban m kou an, m di o, apa w ap leve men sou mwen. Men premye fwa li leve men sou mwen, m di o, apa w ap leve men sou mwen. Kounye a li di konsa, kisa w ko wè? M di kòman kisa m ko wè? Epi menm kote a tou li ban m yon pay, li rache l konsa. Ok. Kounye a, li jis pou m rele anmwey. Kounye a pou m rele anmwey, kounye a li menm kote a tou li pran kouto an, li mete l anba kou m. Kounye a n ap fè lit. Ok. Nan nou de a, kiyès ki te gen kouto a nan men l? Li menm ki vin ansanm avè l. Lè m wè l rale l, kounye a n ap fè lit. Kounye a m. Donk se li ki te rantre ak kouto a anndan chanm nan? Wi, m pa t gen kouto nan men m. Èske lè w t al chèche l la, ou te wè kouto nan men l? M pa t wè. La li te ye, li pa t nan men l. Nan ki moman ou vin wè kouto a? Lè li apiye m sou kabann nan, li mete jenou l anba kou m. Sa e lè li pran kouto a, li mete l. M di o. Ok. E kòman ou fè pran kouto a nan men l jis pou te. Se pa mwen ki pran kouto a. N ap lite kounye a, imajine w, moun nan e gason li ye. Kounye a, li mete jenou l sou lestomak mwen. Kounye a, m ap fè lit ansanm avè l, kounye a, men kouto a gentan rive la. Ok. N ap fè lit, n ap fè lit, n ap fè lit. Kounye a, m jwenn ekilib, kounye a, m pran de pye m, m pouse l. E pandan m pouse l avèk de pye m, kounye a, li soti sou kabann nan, li tonbe. Kounye a, jan kouto a te nan men nan, kounye a, tou a rantre bò. Sa vle di, e pa ou menm ki pran kouto a? Devan Bondye. Konbyen tan ou gen avèk misye? Nou gen 1 an 6 mwa. M pa di e li k tiye koukot li non, se pre jan m.